pati a nèg sa yo menn. Nèg sa yo rive, m pa konn se kèk fanm yo wè lòt bò a, yo pa vle vini. E nèg yo konnen fòk w ale pou retounen menn. Pandan m ap tann yo a la, ban m bay patnè m yon bri, patnè m Black. E sèl nèg sa ki gen mo donè nan street la la. Sèl nèg sa, sèl sou li m konte papa. Yo yo yo! A gen, a gen piti. A pa nou menn. Ah, ki afè bon sa baz? Ban m di w. Deja w konnen nèg p ap travay. Ou konn nèg p ap travay monchè. Sa vle di, e nan men Jan Rene bagay nèg prete kèk ti grenn rad, tenis. Ou wè, ya menn, patnè m ou ye m p ap kache w anyen non. Sa vle di e nan lari m ye la m ap tann Benson avèk Jan Rene bagay pou n al fè street. Ou wè sa m di w? Ya menn, kote w ye, kote w ye? Ah, ou pa la, m t ap pase wè w. Pa gen cho non. Pa pa di m lwil la piti, m lwil! Deja wi. Black di m li rete nan zòn nan la. Dat m ap mache la m pa janm ka jwenn Black. Ebyen m ta wè kèk moun sou wout la la m ta mande pou li si yo pa rekonèt li. Antouka map tann ou papa, map tann ou nan baz pita menn, lè n sot kote n soti a nou tout ap reyini nan baz pou n pale frè. Lage pye w non. Eskize m. M ap rele w, m ap rele w. Wi madmwazèl. Sa va? Sa va, e kòman m ka ede w? Silvouplè, yon black m ap chèche, men l di m e nan zòn nan. Yon black, sa k black la? Black. Ou pa rekonèt li? Yon machin oswa? Non, e pa nan zòn nan rete? Ah, ti cheri, ki afè black w ap pale m la? Ou wè, depi w mande pou Jano nan vil la, e mwen ki sipèsta blòk la, oke? Pa gen afè black ret la, mwen m gen 10 an depi m ap viv nan zòn nan la, m pa konn moun ki rele black la. Bon, li di m e nan zòn nan la l rete, ti cheri. Ou gendwa rekonèt li, w ap ban m manti. Ban m di w ti cheri, ou wè mwen menm, m tankou notab zòn nan. Tout bagay k ap pase nan zòn nan, m gentan rekonèt tout moun k ap viv nan zòn nan. Depi moun nan vin ret nan zòn nan pou 1, demen m rekonèt. An palan, m pa rete nan zòn nan la, sa vle di tout kay sa yo ou ka gade la se pou mwen. M fèmen kay kèk ayisyen yo pou yo rete bagay sa yo. Sa vle di m vin fè yon ti pèyman la, m vin resevwa lajan, e pa pèyman non, sa vle di m vin resevwa lajan nan men nèg sa yo. Vrèman? Ya. Men afè black w ap pale m nan pa gen sa nan zòn nan la menm. Moun di men nan zòn nan la li rete. Talè, yon moun ki rele black la? Black li rele. M pa konn black la ti cheri. M pa ba w manti si w ta avè m ou t ap bèl wi. Serye, epi sitou m wè w gen bagay, m ka fè yon ti vire mo. Jan m ap gade a la genlè gen bagay, gen bagay. Jan w wè m di w la ti cheri, sa vle di e machin mwen m bay nan kawach devan an la, talè y ap pote l ban mwen. E soti m pral soti la. Se sa m di w, soti m pral soti. E vre? Ebyen, Ayisyen ap fè bèl efò nan Brezil la? Ya, ya, mwen m diferan mwen menm. Ou wè sa m di w, m diferan. E sa fè byen lontan m p ap travay a blan ankò mwen menm. M diferan. Vrèman? E ya. Bagay konsa li ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Malerezman m pa soti avèk kat mwen. M te ka ba w kat mwen kòmsi nou te ka toujou kenbe kominikasyon, sa w panse? Ebyen ok, m toujou pase sou zòn nan la, jis a yon lòt fwa. Ebyen pa gen pwoblèm non. M p ap ba w manti, jan w wè m di w la gen bagay wi. Ok. Gen bagay! Si w avè m w ap viv! Jan Rene, jodi a solèy la pi cho wi baz. Solèy la rèd men. Kòmsi solèy pa kmanse wa pa? Bon baz, ou jan w ye la baz, ou pa sispèk syèl la gen lè desann jodi a baz? Ey, an son bagay pou m bwè mwen. On gazyez yo? On gazyez, sa wè. Oubyen on dlo. Baz, gazyez la pi bon baz. Solèy la rèd. Epi se baz, sitou jan m konnen jan nou renmen gazyez. N ap enjoy avèk nou monchè, ann ale. Ou konn ki bò n ap ye ni? Solèy la cho tou. Ann ale. Se dat sa menn epi on solèy cho konsa menn. Gade, gade, gade. Bon tann dat m ap tann ou la ou menm. Sa ki che? Kot Jan Rene, kot Jan Rene? Baz, ou solèy la cho baz. M Jan Rene al achte on bagay pou mwen pou nou bwè la. On moman. Oh, kisa l ye, kisa l ye? On gazyez. Gazyez wi. Gade, gade, gade. Sa k cho? Oh, gade misye. Ba yo chè papa. Ba yo chè menn. Pandan solèy la pi rèd la, ba yo chè nèt. Kot kòps, kot kòps? Ah, ou ba yo, se solèy cho fè l te kòps. W ap frape? Ou pa frape. Pran mouche, tèt chaje menn. Men pike. Sa genyen menm ti mesye, sa genyen. Madam, madam. Ou anfòm? Ou te gentan mande m pou li deja, m di w m pa rekonèt li. Ou wè nèg sa yo, Nèg sa yo e blood mwen yo ye, wè sa m di w? M poste avè yo la. Ah, m te gentan wè deja ou menm. Ou pa bwè non? Ah, m pa bwè monchè. Ou konnen m pa bwè bagay sa yo. Depi e gazez, m pa bwè gazez non. Wè sa m di w? M pa bwè gazez monchè. Wè sa m di w? Fò, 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 fò. E ti ji natirèl mwen m bwè. Fò bwè monchè. M pa bwè monchè. M pa bwè bagay sa yo menm non. Ou genlè te swaf wi ti cheri. Cheri, ou mèt bwè tou, misye pa bwè gazez. Ou pa ka fè fi gazez, m pa bwè bagay sa yo monchè. Mesye, yo, ou ka baz pou chale chale sa, ou pa bwè baz. Pwoblèm, m kòmanse bon wi. Way! Ah, m te swaf. Chalè a te rèd wi. Oh, cheri, nan anpil. Ay. Ay, enben. Men kounya. Ok, mèsi wi. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben, ok, dakò. Pa gen ankò, n ap pale wi. Ok, pa gen pwoblèm non, pale. Ok, cheri, pwoblèm cheri. Bon, ben, sa misye fè la? Yano. Yano, wi. Sa w fè la, Yano? Sa nou fout gen, mesye? Sa nou fout gen? Ah, Yano, pou fanm nan, ou pa bwè gazez non, Yano. Mèd pou nou, m fout, nou e ma met sou fanm nan, nou ta kite bagay la pou nou. Bon, fi a bwè ou pa bwè, enben, ou menm, enben mete chèn. Li pa bwè gazez. Ou mete may, fi a met chèn. Nou egare, ti mesye. E pa egare, ou pa egare, monchè. Ou pa bwè gazez. O ben, n a pale. Kenbe la. Li pa bwè gazez. Li pa bwè gazez. Gad mizè non, salopri. Ou pa bwè gazez.